M kopye, m kopye. Ok. M wè w ap bon la kounye a. M pral panse w. Konbyen kòb yo ba w pou w vin pran ris la? Ti John kopye. Ti John kopye, Ti John kopye. Al pale lòt bò. 5000 dola? Ayisyen? Ou pa t ka di yo ou p ap vini? M bezwen kòb la, m pa gen pitit menm. Hein? M pa gen pitit. Madanm ou ansent? Wi. Sa vle di yo ba w 5000. 25 000 goud menn. Sa pa ka fè pi wòl yon sòlda nan baz. Hein? Lè w pa gen lechwa, sa pou w fè menm? Èske Di pa anndan an cha? Non. Li pa vini? Non. Men ou fou menn. Ou konnen, ou tande, ou sou rezo. Epi ou tèlman enbesil, ou mache a batch. Hein? Kote batch misye a? Hein? Kote batch? Fè yo voye l mwen tou. Ou mache a batch, ou pa gen may, ou pa mafya. Ey ou wè sa w ap, menm sa w ap fè ou pa konnen l, m wè ou trè inosan. Sa w ap fè ou pa konnen l non. Ou panse si sa w ap fè a si w te konnen ou t ap mache a batch? Pandan se tan ou konnen e Bsap ki bloke wout la? Wi. Ki bò kamyon yo pase? Di bòs la vin moutre m kote tèt la ye, m pa jwenn li, gen yon moun ki vin chache l la. Kiyès ki chèf Bsap anba a? Di bòs la desann vin ban m tant lan, m pa jwenn li, gen yon moun ki vin dèyè l la pou l al ranje l, men li pa jwenn li. M ap pale men. Hein? DDO? Èske m pa t konn, wi m kwè m konn DDO wi. Byen rapid, byen rapid, m ap tann ou, m ap tann ou. Kot 5000 dola a? An yo gentan ba ou l? Ou pa wont menn pou w vin pran yon lanmò pou 5000 dola menn. Vi an koute chè menn. Wè, m pral bon, m pral fè yon reyalite. Menm depi m ap pale reyalite m bay. Nèg yo tèlman konnen lafwajil. Yo pa janm, èske ou janm tande kote yo rive, yo di yo met pye yo atè? Hein? Ou janm tande kote yo di yo met pye yo atè? Men pou sa k fè w vini ou menm, ou tèlman enbesil, yo ta fè w desann, pou sa k fè yo ouvè pòt cha, yo mete w atè, ou menm ou dakò desann. Alo? Hein? Ah monchè, ban m chita atè menm jan avè w. Wè atè. M tou lage, hein? Non, poko. Poko. Non, mwen menm. Kote m pwale? M pa fon pa. E la m ap rete. M ap mouri. Yo ka vin pran m la. Wi. 5000 dola twò piti. Manti, yo pa bay pa 5000 dola yo ban monchè. Kote madanm ou ye? Konbyen pitit ou genyen? Ki laj li? Konbyen mwa manman e madanm ou genyen? Ansent? Yo poko prèt pou akouche. Bon, gentan ou ap vin, ou vin bare. Bon, si nèg yo te tou fizye w. Si se m avè menm e nou de ak nan kad. Nou de ak nan kad. Si se pa kòman m ap fè manje menm. Pa gen lòt fason ou ka manje? Lòt fason gen. Tout moun tcheke moun yo di m travay difisil, bagay difisil. Ayiti peyi a pa gen travay. Non men tande, ou nan Bsap m kwè Bsap te ka. Epi bon yo pa peyi ap fè tout bagay sa yo Leogane. Pale fò non. Sa fè konbyen fwa ou vin la? Ou kwè sa misye e pa premye fwa misye vin la. E pa premye fwa. Talè, m gon kesyon m pral poze misye. Ou konnen lè ki bagay ki leve goumen pou bloke wout lan. Te gen yon dam yo te vini avè l yo te voye vin kontwole tou. Èske w okouran de dam sa? Hein? Ou pa okouran? Sèl 5 nèg ki anndan cha? Èske yo gen bal? Yo gen anpil bal anndan? Anpil minisyon? Anndan cha a? Hein? Yo voye ba yo? Kiyès ki voye ba yo? Hein? De bal pa nan cha? De bal pa nan cha? Èske, ki blende? Ki blende? Zoye ken kaka jakwa ou blan? Ki toujou pote bal ba yo? Ok, ok. De bal nan zoye ken yo? E Miskaden, Miskaden pa nan cha? Misye pa la. De bal, de bal, de bal. Ki misyon nèg yo genyen pou la? Ki misyon nèg yo genyen pou la? Yo bloke, yo bloke anba pou n pa monte ale. Pou n pa monte al Leyogàn? Apre sa, ki misyon ou tande yo di y ap vin fè la? Batch la, chèf. Men batch la ban mwen non. Pote batch la ban mwen. Bsap. Ou wè li? Men batch misye. E pa menm orijinal la yo bay misye non. Non misye a, men wè, nou wè Bsap la klè, men Bsap la. Men fi gout sou li. Ban nou ti zoom chèf. Men Bsap la men. Men. Kòm nou toujou di bandi pa konn li, n a li afè nou pou kont nou, gèt manman nou.